Sispann difize Teriel pou nou. Paske ou wè difizyon Teriel se yon pwazon pou Ayiti. Gade tenten John lage l la. Lage l. Mwen menm pèdi le tan tande Teriel. Tout tit jounal Teriel yo, ce sont des titres agaçants. Tande ti John koupe sa a mwen tanpri. Koupe l pa kite m soufri la menm. Ce sont des titres frasans. Men si yon zen gen dèt dat sa a, bèl lirèt sa a, yon peyi pa ka ini. Yon peyi pa ka jwenn wout pou men a men kwaze ladann mezanmi. M pa kwè yon grenn moun ka chita nan yon peyi youn nan kote li pa janm wè maling nan. M pa kwè Teriel ko janm wè maling nan non. Sak fè m wè Teriel poko janm wè maling nan? Teriel, l ap choute sou lapolis, l ap choute sou bandi yo. W ap byen pale. W ap byen pale la. E tout sa w pa ka kraze, se avanse w avanse w fè pre l. P ap gon mal, p ap gon lèd nan sa. Oh oh, koupe l, ou mèt koupe l wi. Koupe l pou yo jwenn li, John. Teriel gon bagay l ap fè, se divizyon l ap simen nan nasyon an, pou zen nasyon an pa janm fini. Oh gad lavi. Teriel pran pòz li pou nou manti si depi tann dat sa wap di mesye yo men kot bandi ye al dèyèl al sesi een lè wap di bagay sa yo kisa yo koze lapolis al frape lanmò sanjou lanmò sanjou frape lapolis kisal koze epa destriksyon nasyonal li ye gen bagay pou fè se pa lach se pa lach. Mea culpa pap lach, se yon fason pou Ayiti sove. Paske fò n voye zye nou la. Nou Ayiti fon maladi k pap tiye l. Men neglijans ayisyen ka koz Ayiti mouri. Bat bravo pou sa.